Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade ti videyo sa. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo sa, li espesyalman pou moun ki gen chanèl YouTube e moun ki gen ide kreye yon chanèl YouTube. Bon, e videyo sa nou vin pale jodi a, jodi a nou vin esplike ou de 3 meyè fason ou kapab fè yon gran pa sou YouTube. Ebyen, si ou menm ou ta anvi konn 3 meyè fason sa yo pou fè ou ka gen yon gran pa sou YouTube, se pa bliye ret gad videyo an jiska lafen epi ba videyo a yon like si w vrèman renmen travay la ke m ap pwodui an. M ap retounen aprè kèlke segonn pou m ka vin esplike ou de 3 meyè fason sa yo. Ok, nou retounen yon lòt fwa ankò, une bonne retour. Bienvenue sur yon nouvo videyo. Bon, nou vin esplike ou de 3 meyè fason ke ou menm ou kapab fè yon gran pa avan nan YouTube. Pliske nou konnen YouTube gen de jou an jou ke YouTube ap gen plis moun k ap enskri, k ap kreye paj YouTube, k ap fè yon bagay sou li, e de jou an jou l ap gen plis lòd e ap gen plis atansyon e y ap vin pli asire tou. Ok, but m panse ke tout moun konnen de afè sa. Ok, n ap kòmanse avèk premye bagay la, but jan nou panse a, pou w gen yon chanèl YouTube, kreye yon chanèl YouTube se yon bagay ki fasil. Jere yon chanèl YouTube se yon bagay ki difisil. Pòl difisil la se ou menm ki pa konnen yon bagay ke w pral fè. Se pou sa ke yon moun ki vle gen ide kreye yon chanèl YouTube, se pou nou gade anpil tutoriel, anpil enfòmasyon de YouTube avan ke ou menm ou antre nan loji YouTube la. Ok? Paske nou konnen ke pou yon moun kreye yon chanèl YouTube nan moman sa, kounye a la wè nenpòt ti bebe fek fèt, li di w, manmi, m bezwen yon telefòn pou m kreye yon chanèl YouTube. Sa w pral fè avè l? Pou m poste videyo. Ki objektif ou? Kisa w pral fè sou li? Non. M poste videyo? Nn. Enben jodi a nou vin esplike w ki 2 meyè fason ou kapab fè pou fè yon gran pa an avan lan YouTube, sou fason pou w ka fè anpil pale de ou nan YouTube. Premye bagay la kisa l ye? Anvan ke w kreye yon chanèl YouTube, fò w pran tan w. Ou pran san w pou panse ak non ke ou pral ba chanèl la. Non sa ke ou pral ba chanèl la, fò se pa yon non ke tout moun genyen, fò se pa yon non ki la deja, e fò se pa yon non ki pèsonalize deja, fò se pa yon non ki tankou la ki monetize avèk YouTube deja, ke tout moun konnen l deja, omwens ke ou pral ba li kounye a ankò nan 2020 an la. Plis ou mwen ke ou ka ba yon chanèl yon non. Paske m bouke ap gade lòt chanèl YouTube k ap gen yon sèl de tit non, k ap gen 509 plis maye kòd ki mare Ayiti a, yon pakèt bagay sesi sela. Non. Ou sipoze gen yon tèm pou ba chanèl ou. Premye bagay ou sipoze fè. Lè w al kreye yon chanèl, chwazi yon non ou konnen ki akonkli, ki p ap difisil pou YouTube li menm pou l monetize l. Toujou mete yon non ki akonkli. E non ke w al mete nan YouTube la, YouTube pa mande w pou mete yon douzèn non. Li mande w pou mete yon non YouTube sou fason pou w ka fè yon bagay. Sa pral depan de sa ke ou pran pou fè sou YouTube la. Ok. Ou sipoze mete yon non ki akonkli ak sa ke ou pral pale sou chanèl ou an. Se meyè fason ke ou ka fè yon gran pa nan YouTube an pa avan. M pa di ke w ap fè l a 100% paske ke, men si w eseye premye sa ke m di w lan, lè w ap fè yon chanèl, ba l yon non ki fasil, yon non ke ki poko monetize e tou ki poko pèsonalize sou YouTube deja e ki poko valide. Paske depi non an gentan valide sou YouTube deja, non an gentan ap gen anons pase nan videyo li yo, w ap poste, w al fè yon lòt non konsa ankò. Ou menm ankò, kounye a ou k ap vini deyò, pa bezwen pè, chanèl ou an p ap ka avanse, li p ap ka avanse, li p ap ka avanse. Men lè ke ou mete yon non lan chanèl ou, se ke moun yo, yon non k fenk soti, moun yo al chèche w, l ap twouve w rapid. Men si ke ou gen yon non ki akonkli, sa k te deja la, li menm k ap rapid moute. Se pou sa ke fò fè atansyon avèk non ke w ap ba chanèl ou. Ok. N ap pati pou dezyèm bagay ke pou fè pou kapab, pou ka gen yon pa nan YouTube ankò. Dezyèm bagay. Dezyèm bagay la kisa l ye? Lè w fin kreye chanèl YouTube la, kounye se sa w pral fè sou li an. Kreye yon chanèl YouTube, se tout moun ka kreye yon chanèl YouTube. Men kreye yon chanèl YouTube, konn sa k chanèl YouTube e konn sa ke w pral lage sou li a. Se gen yon objektif nan tèt ou. Ke si w pa gen anyen, w al kreye yon chanèl YouTube, w pa gen okenn sijè ke w pral debat sou chanèl YouTube lan, bon, m panse ke w ap fè chanèl la an ven. Fò se yon bagay ke w konnen ke w pral fè, ok, pou gen yon chanèl YouTube. E pa fè parèt moute. Oh, m wè tout moun gen chanèl YouTube, m pral kreye yon chanèl YouTube, pran videyo moun poste, pran videyo sesi sela poste, epi ou di ke ou pa ka fè pa avan. Ou pa ka fè pa avan, se ou ki chèche l, ki fè ke ou pa ka fè l. Se pou sa ke fò w fè anpil atansyon, ok. N ap pati pou twazyèm bagay la, kisa l ye? Se ke poste, lè w fin kreye yon chanèl YouTube, ou gen yon objektif nan tèt ou, men yon bagay pou fè atansyon avè l. Ou pa sipoze tankou la ap poste, poste videyo, poste videyo, epi pou youn nan videyo yo pa vo lòt. Non, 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 non. Fò w poste videyo o plizoumwen, fò videyo yo gen bòn kalite, e fò videyo yo pa yon videyo ki an fòma de 720p, 360p, nan moman sa. Ok, fò videyo yo gen bòn fòma e yo gen bèl, bèl, bèl score. M panse ke ou pap jwenn li a 100%, men depi w respekte tout lwa sa yo, m panse ke w ap fè yon ti pa, menm a 90%. Ok, se respekte lwa kominote an, e se yon fason tou pou w ka vanse nan YouTube. M panse ke lè w se ke ou se, w ap fè, w ap pwodui videyo, w ap pwodui videyo, e tankou la, li difisil. Premyèman, lè w fin kreye chanèl YouTube lan, w ap nesesè yon banyè pou mete lan YouTube la, si w ta anvi fè yon chanèl YouTube. Fò w bezwen yon banyè. Dezyèmman, w ap bezwen bèl logo. Twazyèmman, nan videyo ke w ap poste yo, fò ke videyo yo toujou gen bon minyati pou moun yo ka anvi klike yo. Toujou mete yon minyati ki atire moun yo gade videyo an, tanke w pral mete yon minyati ki pa atire moun yo gade l. Depi rive sou li yo wè minyati an, just yo pa enterese gade l paske pa gen anyen. E tou, toujou mete yon deskripsyon nan chanèl ou. Sa vle di ke depi moun nan parèt li li deskripsyon, li deja wè ke sa chanèl sa pral ofri l demen. Sa vle di ke moun nan deja konnen menm si l abòne, li pap abòne pou granmesi, li pap egrèt. Bon, lò ke ou mete yon, ou fè yon chanèl, bon, ou pa mete anyen sou li, ou fè yon chanèl konsa, li pa parèt yon chanèl pwofesyonèl di nòlman plis, ok? Moun nan ap annik parèt, li pa enterese gade l, bon, fò w fè tout atansyon sa, ok? Fò w fè atansyon sa paske m panse ke l ap ede w, ok? L ap ede w. E non plis tou, m panse ke lòske ke w fin fè sa, m panse ke se yon meyè fason tou, w ap fè yon gran pa nan YouTube byen rapid, byen rapid, byen rapid. Depi sa fè w pèsonèlman, w ap poste. Mèsi dèske w rive nan fen videyo an. Si vrèman ti videyo a te enterese w, se pa bliye pataje l avèk kèk grenn zanmi w ke w gen yo, se fason pou yo ka dekouvri chanèl sa. Bye bye tout moun, n ap wè nan yon lòt ti videyo sou menm chanèl sa ki se Yi Lakay It.